Chak jou leve lavi a e di l ap vin pi di pou ou. Ou gade agoch, ou gade adwat, ou gade devan, ou gade dèyè, pa gen chanjman. Ou konn kisa k fè sa? Ou pa konnen. Jodi a la m pote 5 gran pwen enpòtan pou ou. Depi w mete 5 gran pwen sa yo an pratik, se wè w ap wè kòman lavi w ap vin bèl. Premye pwen n gen pou n devlope avè w aswè a, se telefòn. Lè w leve, pa manyen telefòn. Prefere w pran 15 a 20 minit ap priye avan menm ou antame lòt bagay. Kisa l ye? Telefòn nan, m konprann, se yon bagay ki nesesè li ye, se yon dwòg li ye. Men, pa kont, ou gen dwa monte sou li, w ale sou rezo sosyo, epitou w wè yon bagay ki pa fè w plèzi. Pandan ke l pa fè w plèzi a, kounye a kisa k vin pase? Li pral aji nan lespri w. Pandan ke l aji nan lespri w la, sa kapab rann jounen w mal pase. E depi jounen w mal pase, jan l kòmanse a, se konsa l ap fini. Depi w wè jounen w kòmanse mal, gen fòt chans pou l fini mal. Men, depi w reveye, se Bondye w met devan, an verite jounen w pa ka pase mal. Dezyèm pwen, pa janm pèsiste lè yon bagay rive w. Poutèt kisa? Pafwa, lavi a se yon echèl li ye. Depi tout sa w ap fè, ou fè l dan ladwati, menm lè nenpòt bagay rive w, pa janm pèsiste. Poukisa? Konprann byen, lavi pa ba w sa l vle, lavi ba w sa w merite. Depi w se moun k ap fè bagay dwat, w ap mache dwat, mwen te kwè ke ou pa gen dout pou fè. Lavi p ap janm ba w sa l vle, lavi ba w sa w merite. Oke, piga w janm pèsiste lè yon bagay rive w pou w bezwen konnen ki koz ki fè l rive w. Pa janm fè sa. Twazyèm pwen m vin devlope avè w aswè a ki se pwojè w. Pa janm eksplike pwojè w avèk pèsòn moun. Se fè preparasyon, depi w fin fè preparasyon epi ou kòmanse. M ba w egzanp, m gen yon zanmi m ki byen avè m epi misye rele m, misye di mwen li gen yon pwojè. M di misye se byen sa. Men misye di m li fè nwit lan nèt ap reflechi, l ap kalkile kisa l gen bezwen pou l antame biznis lan. M di misye se bèl bagay men. Kounya misye leve nan demen maten, misye rele manman l avèk papa l, li di manman l a papa l li gon pwojè. Manman l a papa l di bon se byen sa pitit gason m, mwen byen kontan. Kounya men, misye gen de twa zanmi deyò. Li rele yon premye, li di premye a konsa, m gen yon pwojè wi, men sa m pral fè, men sa m pral fè, men sa m pral fè. Kounya premye a di se byen sa monchè jèn gason w ap leve men nou gen jan de pwojè sa yo pou zòn nan, mwen e bagay k ap itil pèp la. Li al rele yon dezyèm, li di dezyèm nan sa. Dezyèm nan di konsa, men pwojè sa w genyen? M genyen l tou wi. Li di e vre w genyen l tou? Li di wi m genyen l tou e li menm m pral met sou pye la semèn k ap vini. Depi lè sa, misye gentan gen yon bagay k ap pase nan lespri l ki pa santi l byen. Pandan ke l pa santi l byen an, epi misye vin rele m l ap pale avè m, men sa k pase, men sa k pase, men sa lòt zanmi an di l. M di misye ebyen bon, w ap fè afè pa w, lòt zanmi an ap fè afè pa l. Li di m non Lesly m ap kite l. Paske depi misye gentan di m li gentan genyen l deja, m ap kite l, m p ap fè l ankò. Ebyen, w a gade, zanmi an prale 3, 4, 5 an, pa gen anyen k mache. Sa gentan montre w ke se dekouraje l dekouraje misye pou misye pa t fè pa l la. Oke? Sa montre w ke depi w gen pwojè, pa eksplike moun li, kenbe bagay ou sekrè. Lè w kòmanse, y a wè kisa w ap fè. Katriyèm pwen m vin devlope avè w aswè a ki se konparezon. Pa janm konpare tèt ou ak moun. Depi w ap konpare tèt ou ak moun, w ap toujou wè w enferyè. Inik choz, se gade dèyè epi pou w avanse. Oke? Paske lavi pa yon kous de vitès. Lavi se yon kous dentèlijans li ye. Se ou menm ki pou konsantre w de tèt ou epi w ap wè tout bagay ap vini byen fasil pou ou. Senkyèm pwen n ap devlope pou aswè a ki se responsablite. Responsablite se yon gwo bagay li ye. Se yon chans li ye. Responsablite se yon bagay pou gade gwo. Li fè alyans avèk konfyans. Depi w pran responsablite w nan nenpòt sa yo ba w jere, pran responsablite w, w ap mache byen avè l, ou pa dakò pou zanmi fè nenpòt bagay ladan l, paske ban m di w byen, Lè w gen yon bagay yo ba w jere, ou pran responsablite w. Ou pa byen avèk zanmi devan l. Responsablite se responsablite l ye. Zanmi se zanmi. Ou gen dwa kreye yon posiblite pou fè zanmi an swa pase avan nan yon bagay oubyen jwenn yon bagay nan yon fason pwòp, la ok pa gen pwoblèm, men depi yo ba w yon responsablite, responsablite se responsablite l ye, jere responsablite w. Paske gen anpil moun ki pèdi yon pil bagay paske yo manke responsablite. Konsèy sa m ba w l kenbe l, pran responsablite w, se pa bagay pou kite. An pasan, n ap di w, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, epi bay videyo a yon like, epi pou pa pèdi okenn videyo ki gen pou sòti sou chanèl la chak dimanch. Ok, bonswa tout moun, a la pwochèn, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!